pou mekòp la. Mwen di lonè wi. Pa gen moun. Oh, hi! Kòman nou ye? Se mi, La Bataillante. Mwen tounen nan kay lan pou yon lòt ti videyo. Si se premye fwa ou sou chanèl sa, m ap di ou byenvini. Si se pa premye fwa, byenvini, ou tounen ankò, ou lakay ou, m bat bravo pou ou. Mwen di w mèsi paske ou pataje videyo pou mwen, ou gade yo, ou like videyo yo, epi ou kòmante. Kòm nou ka wè, mwen pa poukont mwen jodi a. Mwen gen yon guest, yon envite ki se Léa Lapin. Ok, bonjou tout le monde. Non m se Léa Lapin e mwen se yon youtubeuse tou. Mwen gen chanèl, mwen se yon jwiv. Mwen pale de vi mwen avèk de relijyon mwen sou chanèl mwen an. M ap mande nou pou nou al abòne avèk chanèl mwen an. Léa Lapin se zanmi mwen, se pa sou YouTube nou rekonèt. Mwen konnen Léa akoz de yon lòt zanmi ke mwen genyen. M ap tou bay shout out sa pou Clairland. Yeah, nou te rankontre, nou toujou rankontre Ayiti, nou konn vin nan fèt kay Clairland, nou toujou rankontre, ok. Epi ane dènyè, mwen panse sa va gen 2 zan. Nou te vin, nou te, nou vin, m rantre isit, epi nou tou fè rankont, nou tou, nou link up, nou meet up, depi lè a tou, nou tou kole, nou close up, ok? So, n ap bay tout shout out sa pou Clairland. Ok, yeah, nou ka remake nou gen yon bòl avèk nou la, epi ki plen pòm. Jodi a se yon challenge li ye, n ap fè avèk Léa. Jan wè li di nou an, li gen yon YouTube channel, li gen chanèl YouTube, li se, non l se Léa Lapin, trè senp, Léa Lapin, depi w klike sou li, pou nou abòne ak chanèl Léa Lapin an, ok? Kòmante anba videyo yo, like videyo yo, fè kòmsi jan w wè n t ap fè pou mwen an, nou fè l pou li. N ap jwenn anpil kontni ki enteresan, paske se yon jwiv li ye. Anpil bagay ke nou pa konnen de kòman jwiv yo fonksyone, poukisa yo fè tèl bagay, poukisa yo pa fè sa. So, si nou bezwen konn tout bagay sa yo, vini sou chanèl Léa Lapin an pou nou ka wè tout bagay. Ok, nou wè challenge lan? Nou gen pòm. Pòm yo li nan dlo. Nou pap ka manyen bòl la, ou pap ka itilize men ou. Nou pral foure bouch nou nan bòl yo epi pou nou pran pòm pou nou mete nan yon lòt bòl. Ok? Nou Ok. Nou pral mete yon kontè. Li pap plis ke 3 minit. Ok, nan 3 minit sa nou gen nou genyen an, nou pral mete bouch nou nan bòl lan pou nou pran pòm. Men pa ladan nou pap ka manyen avèk men nou. Ok, li entèdi. Se avèk bouch ou wap pran pòm, lage nan bòl sa. Ok, se sa nou pral fè lè lè a rive. Kounye a moun nou pral konte nonb de pòm kiyès ki genyen. Kounye a si mwen se mwen ki genyen 2 pòm, li genyen li pran 3 met nan bòl lan, se li menm kap genyen. Ok, nou poko konn ki moun ki pral genyen, but challenge lan li vrèman bèl, son bèl challenge. M ta renmen nou kòmanse mete nan kòmantè lan pou nou ki team kap genyen. Èske se team Léa oubyen se team Mi la Bataillante? Ok, kòmanse ekri men m konnen se mwen menm kap genyen, sa nou panse? Sa nou panse? N ap gade? Yeah, on va voir. Yeah. On va voir. Ok? Ok, nou pral kòmanse. Let's get started. M pa ka pran youn. Oh my God. Guys, M ap toufe. M ap toufe, guys. On grenn bouk makaroni. Guys, m pa kapab menm jan ap tonbe. job tande. M pa kapab. Miranda genyen, ok? Ok. M santi m santi bouch mwen ap koupe. Ban m di nou. Ok. Fò w foure tout tèt ou nan dlo a pou w ka resi pran youn epi tou fò w fè bouch ou laj laj pou w ka kenbe yon grenn pòm. Pa gen zuzu nan sa, ou nan batay cheri, ou nan batay. M pa kapab. Sorry. So. Me la bataillante. I am the winner. Ok. Alright. Oh my God. Ann konte, ann konte, ok? Ok. Mwen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok. 1, 2, 3. Ok, who's the winner? Oh my gosh. Guys, on bèl challenge. La bataille. Yeah. Team Mila la bataille. Mila bataille. Challenge lan bèl. Mila, Mila. Guys, m santi plim je yo ap tonbe. Yeah, se de sa sèlman, e sa sèlman li te preokipe. Li pa vle fosi yo tonbe. Ok, ou pa ka nan batay pou ap panse avèk makeup, pou ap panse avèk fosi. Really? Yo antre nan tout, dlo antre nan tout, dlo antre nan tout nen m, menm vwa m chanje. Oh my gosh. Alright. Mèsi Mi. Mi, ou envite m sou channel ou a, se sa e tiye w manke vin tiye m. No, you had fun. You have fun, girl. Ou pase yon bon moman, yeah? Ou pase yon bon moman? Yeah, yeah. M pase yon bon moman. Ok, guys. Yeah, se yon bèl challenge. M panse n ap kite kòmantè anba challenge lan pou nou di kòman l te enteresan, kòman, you know, kiyès nou te panse ki t ap genyen, tout sa. Yeah. Ok? So, nou pa p rete twòp. Pa bliye pou nou tcheke chanèl Léa Lapin an. Ok, n ap jwenn anpil bèl kontni jan m te di nou an. Pa bliye pataje videyo pou mwen, like videyo yo, kòmante. Nou konnen sa deja, kòmantè nou yo enpòtan pou mwen anpil. Yo ban m bourad, yo ban m fòs pou mwen rive, pou mwen pouse pou pi devan. Yeah. Ok? Epi, tcheke chanèl mwen an, paske m pral fè yon lòt challenge, mwen menm avèk li. Yeah, yeah, yeah. Ok, challenge sa ap pral poste challenge li an, chanèl pa li an. Pa li an pou nou ka gade challenge yo. Ok? Se la n ap mete bout nan videyo a. N ap di ou babay, n ap wè nan lòt videyo. Bye! Bye bye. Se challenge lan t ap funny konsa. M pa t janm imajine m pa t ap ka pran youn. M pa vle plim je yo wi. Ok, m mèt pèdi. L ap fè zuzu, li pa vle foure tèt li nan dlo a. Kòman w fè gentan pran tout sa Miranda? I'm sorry, mwen. Excuse me. Ok guys, men sa mwen jwenn, ok? One, ok? Two, three, and four. So, m pran 4, ok? Ou pa t ap ri m Léa? Ou t ap ri m? Guys, sorry, paske m pa t ap fè mal toufe. M ap eseye pran youn. M pa ka pran. Ou p ap vin jistifye anyen. Nan menm youn m pa ka pran. Ou pa prezève mekòp ou pa vle zye w mouye. M santi je m plim je ap vole. Gade se, bon men menm panse m plim je a t ap rete anndan bòl la. Sa funny. M panse plim je a t ap rete anndan bòl la. Kòman w fè fè Miranda? Oh guys, ok m pèdi. Paske dlo ap antre nan nen m, l ap antre nan plim je m, nan tout tèt mwen. M pa t panse l t ap difisil konsa. Ok. Team Mila Bataillon. I am the winner.